Malerezman nan lavi, nou toujou wè byennèt nou atravè de yon lòt moun. Nou toujou ap chache avantaj sou do lòt moun. M konnen se yon egare w ye. Ou wè la, se lwe m lwe. M prete lajan pou m lwe la. M lwe machin. Tout kòb sa yo fò m rekipere yo. Se dyaspora a ki ban mwen. A yon jou pou n pran kòb mwen. Pòz, sou konn pòz egare w la. Bon, m te pèdi lajan w la non. Ok? Pran fòm kòb. Fòk nou sòti nan mizè sa. Dyaspora ap sòti nou. L ap sòti nan mizè. Ou pran m, ou mennen m yon kote yon madanm, madanm nan pran m, li mete yon bann vye bagay nan tèt mwen, pa menm m ap grate, m ap retire yo. Ou mennen m yon kote yo mete yon bout fè nan dan m, m pa menm ka manje. Sa se kòb yo, se prete m prete yo pou m ka gen dyaspora. Foto sa yo, yo tèlman enterese dyaspora. Relax. Relax ou. Manman m mouri, papa m mouri, w ap vin ban m dyaspora. M te di w m bezwen dyaspora. Ebyen m vle retire w nan mizè sa, e nan mizè sa m vle retire w paske manman m mouri. Kite m. Figi tifi a non. Vin fè m pèdi kòb mwen yo non. Ok. Kòb m prete yo fò m rekipere yo. Sa sèlman m ka di w. Se mwen si misye pa ale. Sa m wè la? Yo, sak pase? Gad bèl kay ou vin chache nan machin, sak tonbe? M wè w ap byen pase. La ou gentan wè gen yon lòt chanjman nan vi. Non, m gentan wè sa. Ou wè se yon machin m al dèyè w wè. Non, m sezi, m sezi. Sak tonbe? Ou wè la m gen dyaspora pou sè m nan. Yon fanm? Non, pou sè w la? Pou sè m nan. Yon dyaspora wi. Misye gen pou l vin jodi a la. Ou wè, se lwe m lwe espas sa la, m prete kòb m lwe l, lè misye vini pou m jwenn kòb mwen baz. Se yon bagay ki two asire baz. Misye. Èske l wè sè w la deja? Pa w, m voye foto l. Foto l, misye tèlman krezi baz, misye di m l ap vini. M di misye mèt poze w. Misye di fòk li vin jodi a menm, fò l wè, fò l wè grenn bagay sa. Men l pa konnen si sè w lan se yon egare, kijan w ap jere bagay sa? Bon sè w lan pa tèm. Bon m makiye, sèk poli, bagay serye nèt. Bon sè w lan toujou ap grate tèt li, griyen dan l. Kijan w ap jere sa? Zanmi m se wè ou ta wè sè m nan la jodi a. E wè ou ta wè. Clean. Ebyen antouka. Gen bagay vi m chanje baz, vi m chanje. Wè kote m ye la? Monchè bon w ap byen pase. M swete dyaspora byen jere w. Soti byen jere w. Misye ban m tout asirans yo. Byen jere w. Paske m wè w fè anpil depans, ou di m ou prete kòb, m pa ta renmen ke. Non tout bagay ap ok. Bagay ap ok. M kwè sa. Men vin al montre m rès kay la la. Nan montre m chanm nan la. Ok n ale. N ale. Bèl bagay. M ap rele w, m ap rele w. Dyaspora. M ap rele w. Yeah, yeah. Yo, brother, m ap ba w manti man. Anpil fatig man. Sa fè m plezi, brother. Tout sakrifis sa w fè pou vin la jodi a. Monchè, jan m sot di w talè an, avyon se pa bagay m prefere nan moun man. Anpil fatig, man. Non, m konn sa, m konn sa. Men zanj la. Men zanj la, zanmi m. Kite l. Degaje w. Li genlè timid. Bon, kay pou ou, wi. Ou ka relax, ou mèt relax. Relax, hein? Non, kay pou ou, ou mèt relax, kay pou ou. Ti doudou. Yo, brother. M pa la. Ti doudou. Gon bagay m pa konprann la. Ti doudou. Konsa l ye menm. Sa pase. Ti doudou. Non. Jan l ye a konsa l ye. Se love l ap ba ou, love l ap ba ou. Non, love pa bay konsa. An serye. Ban m di w. Ti doudou. Non. Gon pwoblèm la, m pa konprann. Bon, m eseye jere sa non. Ti doudou. Doudou. Yo, non, non, non. m pa konprann. Ti doudou, ti doudou, ti doudou. Yo, jere sa pou mwen. M pa konprann. Ti doudou. Bon, pale avè l, pale avè l, pale avè l. Men sa m pral di yon moun konsa la? Oh, ti doudou, ti doudou. Yo, brother, brother. La, m kòmanse pa mwen menm ankò la. Non, se serye. Non. Ti doudou fache, ti doudou, ti doudou. Yo, ki kaka sa menm? Yo, brother m. Oh. Vin, vin jwe, vin jwe. Non, non, m pako konn nan kisa m pran la. Ti doudou fache frè. Yo, èske w ka di m nan kisa m pran la? Ti doudou. Yo, fò poze. Ok? Ti doudou. Sa se yon malad mantal. Li pa gen anyen zanmi. Non, moun sa malad. Pa fè m sa. Non, monchè, pa fè m sa. Moun sa malad. Non, an serye. Ti doudou fache. Se premye fwa m konn yon moun konsa. Nan je pou w wè moun sa atè m. Li pa gen anyen zanmi. M konnen w konnen l pase m. Pou sa w fè m antre a? Poukisa l pran dyaspora menm? Non, ann serye, poukisa l pran dyaspora menm? Dyaspora, tout moun ap pwofite de li, se sa. Fè m antre, epi gad sa, gad sa, gad yon grimas ou pou mete anfas. Non, monchè, pa fè sa. Ki feeling sa? Ki feeling sa? Yo, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Wè, ou sipoze gen respè pou tèt ou pou lòt moun ka gen respè pou ou. La, m san respè pou ou. Alò pou fè m rantre, pou m pran risk, kite travay mwen, mande konje, epi, hey! Se avèk sa m vin fè fas la? Non, monchè, ou san respè pou moun menn. Ou san respè pou moun. Ti doudou fache. Ti doudou. Non. Kisa w fè m la? Tout kòb sa yo m prete la pou m lwe machin pou m mennen dyaspora la, kisa w fè la? Mizè non mesye. Kòb yo, ou pral remèt yo? Kyèt! Sa w pral di m ankò la? Frè m, fò n pale, fò n pale. Vini fè yon ti kanpe la n pale. Vini, vini. Sa w pral di m la? Tanpri. Imaj lan te eksplike tèt li anndan an. Ki eksplikasyon posib ou pral ban m la? Non, fò w respekte tèt ou etanke jèn gason. Non, se serye! Mwen vle klè avè w zanmi. Eskize m ankò pou sa k pase. Wè sè m nan, m te konn gen ti pwoblèm vre. Men semèn sa a li pa gen anyen, m te mennen l lopital, tout bagay ok. Semèn sa l pa gen anyen, w ap aranje w pou fè yon kòb. Dyaspora se ATM, w ap vin pran kòb. Non, se pa konsa l ye. Petèt ou konnen, ou konnen. Ki jan l ye? Kòman sitiyasyon peyi a ye. Ki jan l ye, frè m? Ki jan l ye? Mwen di w, semèn sa a, sè m nan te ok. Men, ou konprann sitiyasyon peyi a. Petèt, sa te ka rive w tou. Sa k te ka rive m nan? Jis konprann mwen, zanmi m. Ok? Ou s on moun ki san, ban m di w, ou s on moun ki san respè pou tèt ou. Fò w gen respè pou lavi w. Paske sa w fè a la, m te ka etenn souf ou, ni ou menm, ni sè w lan. M konprann ou. Si pa gen lòt moun nan espas la, l pa t ap pase konsa non. Ou wè jan m kite espas la? M dakò avè w, zanmi. Se pa konsa m t ap kite l non. Dakò, mwen di w m dakò. Kadav m t ap kite wi. Jis konprann mwen. Paske w te pa nan sitiyasyon konsa. Yo, bon, gen respè pou moun, tande menn. Gen respè pou moun menn. Wè si m gen zam sou mwen, m t ap fizye w. Kalme w zanmi m, kalme w. Tout kòb sa yo ki nan men m dwe a, sa m pral fè? Malerezman nan lavi, nou toujou wè byennèt nou atravè de yon lòt moun. Nou toujou ap chache avantaj sou do lòt moun. Nou toujou wè rezolisyon pwoblèm nou yo atravè de yon lòt moun. Et le pire, c'est que anpil fwa, nou pa panse ansanm avèk soufrans, sakrifis ke moun sa andire nan lavi l pou l kapab fè sa ke nou wè l genyen yo. Sèlman depi nou sispèk ke moun sa a se yon moun ki sanble gen nan men l, nou toujou ap chache avantaj sou do l. Kòman w imajine w, jis paske w aprann yon moun se dyaspora, epi se konsa pou w ap itilize yon ti sè w ki egare pou w kapab al fè kòb, pou w kapab al konstwi byen w sou do moun sa a. Ou pa menm panse ansanm avèk sakrifis ke petèt moun sa ap fè, leve al travay, desepsyon ke l gen dwa petèt ap pran nan men moun kote l ap travay. Sèlman, ou wè avantaj ou. Ou menm oze fè moun sa deplase, rantre nan yon peyi ke w konnen ki pa gen yon stabilite, nan yon peyi ke w konnen ki pa gen yon sekirite vrèman, ou mete vi moun sa an je sou konsyans ou jis pou avantaj ou. E finalman, Aprè tout yon ansanm de sakrifis, gade kòman sa vin pase. Kòman w santi w pou imajine w te ka pèdi lavi w, pou imajine w tout sa w ke w fè nan sa ke w foure tèt ou pandan w pa t menm genyen, epi se konsa ke sa li menm li vin pase. Antouka, nou espere w te pran leson de videyo sa. Gen de bagay avan w fè yo, pran yon ti tan reflechi. Panse ansanm avèk konsekans yo, paske l ap bon pou ou. Mèsi paske w te gade videyo sa ansanm avèk nou. Se te yon plezi. A la pwochèn pou yon next video.